You know, I feel comfortable tonight to just say what I'm working on. Ok. Put it out there. Ok. And I am working with a beat maker and a songwriter. Which means? Which means Sa vle di? Florence pral lage nan fyèl nou. On mizik. Yes. Coming soon. Ki non mizik sa ap rele? Ki mizik sa ap rele? Ou twò cho, monchè. I want the exclusivity, you know? Ou twò cho. M ba w tout bagay sa yo, se nan premye show ke m lage tout bagay sa yo. Baw, Florence, èske tout controversy sa yo pa anpeche w jwenn de kontra? Pa egzanp, m konnen ke se sou busy anpil nan event yo, espesyalman avèk Nu Look, men èske sa pa anpeche w jwenn de kontra modeling nan yon lòt videyo? Pa ditou. Kontra sa yo, okontrè, controversy sa yo fè m jwenn plis kontra. Paske se fason ke m resevwa controversy an e fason ke m aji based on what is being said about me. So basically, se konpòtman m ki open my doors. Honestly. Se toutan yo gon bagay y ap di ke gen moun ki fè m, gen moun ki this, gen moun ki that. Non. Tanperaman m, konpòtman m ki fè m, pèsonalite m ki fè m. Aprann sa, mes amours. Si w pa t konn sa, aswè w konn sa. Se pèsonalite m ki fè m. Then, avan dènye kesyon, m gen de kesyon. Blondie Ferdinand fè konnen ke li menm li pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w, li pa gen w sou kè l. Bò kote pa w, kisa w ap di? Pa gen moun sou kè m. N ap pouse pou pi devan, m pa care about people, I don't care about nothing, I'm all about business. And si yon moun fache, the fact that my lipstick names is always a shade, you need to go to marketing school, okay? Is that a shade or something or what? No, it's no shade. I went to school.